Ok, padon, padon. Se Andrea Capitaine gen pitit li mouri a. M'en reban nou toujou mennen. Se Andrea Capitaine gen pitit li mouri a. Ok. Madam nan se chòk li pran. Wè, li pran chòk nan pye, li gen pitit li, ponyèt pitit li kase. Sa vle di ke moun sa yo bezwen swen de sante, mezanmi. E fòk nou fon fason pou nou vini avèk anbilans, klinik mobil, sa ki grav yo. Si gen avyon pou nou ka ale yon kote avèk pou nou ba yo yon meyè swen. Dakò. E se dakò, ann al gade, ann al gade. Sa se kay madam nan ki tonbe ki avèk nou ki madam nan ki gen pitit li mouri a. Yon pitit 14 an ki t ap fete jou anivèsè li. Se kijan w rele madam? Vital Carole. Madam nan t ap pale avèk li talè a, Vital Carole. Men ni kay li kraze nèt. N ap pwofite di li kouraj mezanmi men ni. Pa gen dekwa pou l tounen vin viv anndan l la. Li pa kapab paske tout mi yo tonbe. Tout mi ni, men mi yo tonbe. Sa w wè k kanpe a yo pa gen dekwa. Li ka menm tonbe sou li. Kabann tout anba, tout anba dekonm. Tout anba dekonm, li pa jwenn anyen. Li pèdi zafè li. E li pèdi pitit li. Sa ki tris lan, se ke se pitit li li pèdi an. Sa fè mal anpil. Pote sekou, li ba nimewo telefòn deja.